Dans la vie, tout a ses conséquences. Vous avez ce que vous plantez et ce que vous récoltez. Vous avez ce que vous semez. Le Karma est une série qui contient de nombreuses leçons de morale. Ou wè pozisyon kote m mete w la? Wi. Ou pa ka ranmase nenpòt fi. Tankou de fi, fi a pa gon bagay pa l, tankou ou menm. Konnen ke e ou nan laj pou renmen, se mwen ki pou fè yon chwa pou ou. Pyebwa sa li menm nan, fèy sèlman l ap lage. Pou m wè si m ka fin bale tande. Depi maten moun ap bale la a. Poko bale l non, li gentan sal ankò. Sou moun bagay depi al di oh li fè chwa pou mwen la fè yon bon bagay. Mwen m pa ka nan bagay sa, mwen m kouche nan chanm mwen li rele m bon sou moun bal m al nan chanm mwen. Bondye, avan w met Bondye nan afè w, ou konn sa k pase? Mache al netwaye lakou a pou mwen, pou ranmase twalèt chen yo, pwòpte lakou a, tanpri. Epi matant ban m di w, m pa manje non, mwen pa pran spaghetti. Oh oh! Nan peyi sa ou pa ka fin bon nèt non, paske bagay yo vrèman difisil. Bagay yo difisil anpil. Bon, jodi a la, rezon ki m pase kote w la, se pou pitit fi w lan. Elèv, ou vin ak kòb lekòl la? Dirèk mwen m ap vin avè l talè. Ki bagay manman w ap vin avè l la? Èske w vin ak kòb lekòl la? Dirèk mwen m ap vin avè l. Tounen! Men dirèk mwen m ap vin avè l. Tounen! Ah. Men poutèt yon kòb lekòl. Direktè a konnen m konn dwe moun. Wi, m pa tout di w ap. M pa tout di w ap vin peye kòb lekòl la, di m tounen al lakay. Si gwo mesye te moute sou sa l t ap di mache. Mache mache. Sa gen la? Bonswa, sa gen la? M ap pale avè w kanmenm, ou tande sa m ap di la. Sa w pa di avè m? Sa gen la? M pa konn si m gen rapò avè w. Oh, kòman Reginald ap reponn mwen la? Kòman? Kòman w te vle m reponn ou? M konn reponn ou deja? Se pa sa. M mande w sa w gen la, jis di m sa w gen. Manman w, manman w, chak jou l ap menm fè travay bò isi a. Pa rele sou ou. Oh, enben, li pa fè travay. Pa avè m non, m ap pale avè w.